menn, Alex menn, sa w panse menn? Ou wè peyi a pa itil nou anyen menn. M ta fè yon sòl pou tèt mwen menn, epi tou, chak moun ki ban m kòb sòl yo menn, epi tou m sanble kòb sa a, m sove avè l menn, m al nan lòt peyi menn. Hey! Ou poko janm di anyen la. Wè, si e mwen menm, mwen menm pèpè, m t ap fin pran kòb la. M fè yon paspò, m fè yon viza. Wi, sa w tande a. Lè m fin fè paspò, m fin fè viza, m fè youn pou ni Ayiti, ni mwen menm. M tou vwayaje Ayiti san Jovenel pa konnen. Hey! Kòman w ta fè vwayaje Ayiti? Bon, m ta ka vwayaje Ayiti. Ou vle di m pa ka antre nan avyon? Ou fè l seri. Ah, ok, m konprann jan l di a. L ap met tè a nan avyon an. He! He! Mesye! Nou fè m kriye pou nou. Ke m ta.